Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a guys se yon vlog, ok? Jodi a nou pral pase yon jounen ansanm avèk mwen. Ok guys, yon jounen, yon jounen, yon jounen, yon jounen. Anpil fwa m di nou pral pase jounen avèm poutan m bliye filme pandan rès jounen an. Jounen sa m ap filme l. M ap filme l. M ap filme l. M ap filme l. Ok? So, nou pral pase yon jounen ansanm avèm. Pou kounya la mwen pral chèche yon lèt, guys. Mwa sa m pèdi lèt mwen an. M pa janm jwenn lèt. M pa janm jwenn lèt. Mache, mache, jodi a e dènye jou pou m jwenn lèt la. M jwenn bagay, lòt bagay bebe yo, m pa ka jwenn lèt la. Waw. M pa ka jwenn lèt la. So, jodi a m pral pase nan 3 diferan makèt pou m kapab wè si m a jwenn lèt la. Ok, guys. So, m te jwenn dlo bebe, wi. M bliye di nou. M gen dlo bebe. M te jwenn dlo bebe, but yo voye yon lòt modèl dlo bebe. Se pa dlo bebe m konn abitye achte pou li a, ok? So, nou pral ansanm avèk mwen, m al chèche lèt la. M swete m jwenn li paske jodi a se dènye jou. So, yeah, guys, ok? So, m abiye byen senp, m met yon ti mayo ki make Mom Life, gen ki make Wife Life, bagay konsa. So, pa m nan make Mom Life. Manmi m, manman m ap rele m. So, m abiye konsa. Gon jan moun yo konn kanpe yo fè bouda yo parèt gwo konsa. Konn konsa. Ok guys, so sa e abiman mwen. M twò lwen. Sa se abiman mwen. Ok. Ya, konsa. Nou wè jan bouda parèt. M gen gwo bouda, but pou l parèt. Nou konprann? Ya guys, so. Ann al ansanm avèk mwen. M pale twòp. M pale twòp. Ann al. Guys, m nan makèt la la. Yo skane lèt la pou mwen, yo pa jwenn li. Sa se youn. Yo skane l nan lòt makèt ki tou pre a la, yo pa jwenn li. Sa se fè 2 makèt m gentan pa jwenn li. Kounya moun nan m jwenn la, se yon moun pa mwen l al chèche pou l wè. Men l ap vini, li pa gen. Men lèt bebe m nan, lèt sa. M pa konnen, m ap eseye rele nan WIC la pou m wè. M pèdi. Timoun, ban m di nou. Nou pa konprann si anpil nan nou paske fòk nou gen timoun isi a pou nou ta konprann, nou konprann. Menm si m montre nou, nou pa konprann. Nou wè ti bagay sa yo? Si nou wè jan ti bouch li fèt, li fasil pou timoun nan manje l. Fasil, fasil. M te eseye achte 2. Bebe se glat, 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 tèlman l fasil. But nan WIC la se sa yo ki genyen. Jèbè. Pa genyen ti sa yo. Timoun, m antre nan yon kote la, m panse ke yo ka gen lèt la, so m mande si m ka achte ansanm avèk kat katon WIC la la. M pa konnen so. Timoun, depi sa Spanish wi. Isi ou pa bezwen pale anglè non pou viv. Depi ou pale espanyòl. Ou pase wi. Tout kote ou pase Spanish. Spanish, Spanish. Ok, but menm Ameriken ap fè efò pou l pale espanyòl. Paske peyi a gen anpil latino ladan. Ok, anpil latino. So, yo di m p ap ka achte ansanm avèk WIC card lan. Kounye a m antre nan lòt makèt. Timoun, makèt sa m toujou gon sèl pwoblèm ansanm avèk li. Li toujou gon mizik k ap jwe byen fò ladan. M mande w poukisa w pa konnen. Mizik yo toujou parèt nan videyo m yo toujou parèt e m pa vle pou yo ban mwen copyright. Pa gon fwa m antre ladan, plizyè fwa. Depi m ap filme fò m jwenn kèk pati nan videyo ki gen mizik byen fò, byen fò, mande w poukisa. Yo eklere anpil, anpil. Kounya guys, m oblije mete voice over, ok? So, nou kapab wè m etone, m ap di, oh my God, oh my God. Se paske m jwenn gwo bwat lèt la. Yeah guys, m pa konn abitye pran gwo yo, paske WIC mwen an se ti piti li ban mwen. Li ban m ti piti, kounye a m jwenn gwo, men on gwo vo 2 ti piti. Ok, so m ap pran gwo yo. Ok, m te pran 2 ase, paske lè m li papye a, m panse ke yo vle di m si m pa jwenn, m ap pran sèlman 2 gwo bwat lèt. E poutan se on gwo ki vo 2 ti piti. Sa vle di m pran nenpòt 3. Malgre sa, m pèdi paske m te rete on ti piti. Lè yo ban m dènye papye a, lè m fin peye a, li make on ti piti. So m pèdi grenn sa paske pa gen ti piti. Timoun, sa pa janm vin nan tèt mwen kòmsi pou m panse pou m pran gwo bwat lèt la, ok? But m poko janm pèdi lèt non. But sa pa janm vin nan tèt mwen. Se pandan m pa wè lèt menm nan epi m wè gwo kann nan, lè m li l m wè se menm formula infant powder a, menm jan ak ti piti a epi mwen pran l. Kounya, depi m pa jwenn ti piti a, m pa ka pèdi lèt ankò, m ap pran gwo. Fanm ou ka gade. First, m pral fè epis. Sa e pou m fè. Mayi kole. M pral fè mayi moulen ak sa. That's for baby. Oh, pou bebe toujou. Ya timoun, m pral fè manje pou bebe. Ansanm avèk manje ke yo ban mwen pou li. Ok. Se yon sereyal ke yo ban m pou li. So m pral fè manje ansanm avèk li. Nou wè m kite bagay yo. M te bliye dlo. Dlo pa l la. Kounye a m t al chèche l. Ok guys, m ap itilize lè an poud, sereyal li a, epi m ap itilize, m met yon siwo myèl ladan, but lè n ap fè manje pou timoun pa met siwo myèl, ok? M pat, m te gen sik wi, se jis ke se siwo myèl la ki te anba zye m, m pran l, ok? Mwen ap ajoute poud lèt, epi dlo, epi siwo myèl. But m pa met anpil, ok? So m bwase poud lèt la nan dlo a pou l ka fonn. M pral mete siwo myèl la, ke m pap met anpil e ke m pap mete nan manje pou li ankò. Pwochèn fwa m pap mete ni sik ni siwo myèl la, m ap ba li manje l konsa. Si l pa vle manje l pou l ka dous, m ap melanje l ak jèbè. Se pa manje ke m abitye ba li paske m toujou fè manje pou li, men papa l te di m si yo ba l manje yo, fò m ka fè l manje yo. So m t ap eseye ba li l. Se pa bagay li twò renmen, but si m melanje l a jèbè a, l ap manje l. Sa son sereyal diri. Ayiti yo rele yo ti pay. Yo konn mete yo nan lèt pou timoun nan. Pou l ka pi kenbe timoun nan. Ok, yo konn rele l ti pay Ayiti. Ou ka fè l avèk lèt cho, di mwens lèt frèt, lèt konsa. Lèt a tanperati anbyant. M fon valè kòmsi pitit la ta pral manje bagay la. Li pa renmen l guys, li pa renmen l ditou. Ditou. Pou l ka manje l melanj la jebe a, li pa vle l menm. Ti bouch ou gou. A pa banm manje pa bon. M ap tann ou tande. Bye baby. La kounya guys m ap fè epis. So bebe kote m nan chak m blende blende. Li pè. M pral. Hey manman nou pral ankò nou pral ankò. Manmi hey gade m cheri. Gade manman. Hey. Yeah guys m te mete l atè pou l kapab rale paske l pa rale avan l rale sou kote epi li rale pa dèyè so m te mete l atè mwen se anba bagay la l t ap rantre. 1, Bebe! 1, 2, 3, 4! Bravo! Yeah guys Men epis la Ooh yon ti bonm epis Epis sa fèt ansanm ak E Sa e bouchon epis la pa enkyete nou Li fèt ansanm avèk Siv Yon bagay ki fèt tankou pwawo m pa konn si se pwawo si se siv youn nan yo Epi seleri gwo bout bwa seleri a Pa genyen Ayiti pa genyen lòt peyi Se isi a m wè l Epi m mete pèsi Pil pèsi Lay zonyon, piman dous. Ok? Epi sa pa gen piman pike, li pa gen magi. Paske lè m ap fè manje pou bebe, m ap pran ladan. Ok, m ap pran ladan. Se sa fè m pa mete, m pa konplike l. Kounye a m ap mete sèl pou l kapab konsève. M ap mete yon bon ti kou sèl pou l kapab konsève. Ok? Aprè pou mete l nan bwat. Dòmi pran wi guys. Dòmi pran.